Ayisyen frè m ak sè m yo, jodi a mwen vin raple nou ke kowonaviris se pa yon jwèt. Swiv tout prensip yo, tout konsiy ke yo ba nou paske sa ap ede nou pou n pwoteje tèt nou e pwoteje fanmi nou. Lave men nou aprè nou fin touche nenpòt bagay. Evite pote men nou nan zye nou, nen nou avèk bouch nou. Toujou fè efò pou n kenbe lakay nou pwòp, netwaye manch pòt yo, netwaye selilè nou, ekran laptop nou, tablèt nou. Rete lakay nou si nou pa gen twòp obligasyon pou nou soti, paske maladi sa a li pwopaje plis ou rete deyò, se konsa ou ka an kontak avèk lòt moun ou pran l. Evite bay lanmen, evite bay akolad, evite bo. Plis ou ret lakay ou, plis w ap pwoteje tèt ou, plis w ap pwoteje fanmi w. Maladi sa a, moun ki gen kovid 19 la, li kapab prezante fyèv, grip, tous, gòj fè mal, difikilte pou respire. Moun ki pi sansib a maladi sa a se granmoun yo avèk moun ki gen maladi kwonik tankou ensifizans renal, ipètansyon, moun ki gen pwoblèm pilmonè deja, moun ki VIH pozitif. Donk, an nou fè an sòt ke nou pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou e pwoteje moun ki nan antouraj nou. Se sa k fè yo konseye nou pou nou rete lakay nou. Ann evite estigmatizasyon. Si toutfwa ou ta rankontre yon moun oubyen yon moun bò lakay ou nan antouraj ou ki ta prezante youn nan sentom sa yo ke m sot site ke kowonaviris la kapab bay, pa bat li, pa maltrete l. Pwoteje moun sa e pwoteje tèt ou tou. Rele nan nimewo ki disponib pou sa pou yo kapab pote èd avèk moun sa. Se pa tout moun ki gen grip, ki ap touse, ki gen pwoblèm pou respire, ki gen kowonaviris. Ann evite estigmatizasyon. Rete lakay nou si nou pa gen gran bezwen pou nou soti. Plis ou ret lakay ou se plis ou pwoteje tèt ou, ou pwoteje fanmi w. Kowonaviris se pa yon jwèt. Li pa epanye pèsòn, ni granmoun, ni timoun, ni pòv, ni rich, nenpòt moun ka pran l. Ann pwoteje tèt nou kont kowonaviris. Mèsi. Evite pa kapon, pa bay moun lanmen, pa rete kote ki gen foul, respekte prensip lijyèn yo. Lè w ap estène, pa estène nan figi moun, estène nan kout ponyèt.